Bonswa, byenvni, n ap di tout moun mèsi, e tout moun ki ap gade n, k ap tande n, mèsi. Se nan okazyon oubyen an prelid a jounen entènasyonal dwa fanm, nou gen yon seri dentèvyou ke nou ap eseye nou fè avèk diferan atis. Eben, nou gen avèk nou Medjine Alexis Pandol, se yon vwa jakmelyèn. Anpil moun konn abitye tande mizik li oubyen wè l sou sèn. Eben, li ansanm avèk nou. Medjine, kòman w ye? Ou anfòm? Bonswa Emerson, mwen anfòm. E pou ou? M anfòm. Ok. Jan m wè w la la, m pa ka pa anfòm. Kiyès ki Medjine Alexis? Bon, Medjine Alexis, tankou w sot di l, se yon jakmelyèn. Se youn nan rezon, lè gen vakans, epi kounye a m santi m raz, se nan vil la m fèt, m pa t kòmsi gen yon kote m ka ale lè vakans, se nan vil la m oblije rete. Kidonk Medjine se yon jakmelyèn natif natal. Medjine se yon chantez, apa chantez, ki lòt aktivite l fè? Ki lòt pwofesyon ke l genyen? Ok. Medjine, bon, mwen ka di m se mizisyèn. Mizisyèn. Mwen jwe pyano, mwen jwe gita, mwen jwe batri, mwen jwe bas. Oh. Mwen manyen bas. Ou manyen bas? Wi, m manyen tout. M manyen tout nèt. Epi mwen, si ou ta bezwen yon bon ti pen tou pou manje, m ka fè l pou ou. Mwen se yon boulanjè. Mwen se chantez. Mwen fè kisa ankò? Medjine se chofè. Mwen kondwi moto, m kondwi machin. Bon, sa se bagay tout moun ka fè, men pou moto, yo toujou di kèt, gade yon fanm ki ap kondwi. Gade yon fi ap byen kondwi moto la. Wi, li ap byen pase. Èske Medjine se enfimyè, non? Oh, m ta bliye. M bliye, m bliye, m pa konnen. M mande, m mande wi. Bon pwofesyon m nan m bliye. Mwen se enfimyè, mwen te gen kèk tan ap travay nan lopital Sen Michèl. Ok. Mwen fè staj nan lopital lan, epi m te vin ap travay avèk doktè Monsanto, ki desede kounya. Epi, bon, m te vin fon kanpe akoz de boulanjri mwen. Mwen te vle ke mwen la pou mwen soutni boulanjri a paske li te fèk ap demare. M potko vle konfye moun boulanje a. Kidonk, m te oblije fon yon ti kanpe Kanpe sou sou enfimyè la. Enfimyè la pou m pran boulanjri a. Men m pral rekòmanse avèk karyè mwen nan Avan mwen petèt rantre nan kesyon sur les chansons oubyen mizik, karyè atistik ou, ki kote boulanjri sa ye? Boulanjri sa Pou m pase pran yon ti pen. Li nan Wolf 3. Se sou wout Lasalin nan, se bò Kondisyon Feminin. Ok, m konn wè boulanjri sa. Kòman boulanjri a rele? Boulanjri Pandòl. Pandòl. Li pote non mari m. Ok, ok. Mwen menm m pral pase pran ti pen. M pral pase pran ti pen. M ap tann ou. Ok. E depi a ki laj Medjine, bon avan nou rantre nan sa, 8 mas la pral vini la, kisa dat sa vle di pou ou? Paske nou poze prèske tout medam yo kesyon sa. 8 mas pou mwen se yon jounen de konba. Pou mwen menm, tout fanm ta sipoze avèk pannkat nan men yo, ap revandike dwa yo. Dwa yo nan sosyete a, dwa yo antanke fanm. E m ka di ke mesye yo sitou, sa e nan tan lontan, bagay sa te plis pase. E yo toujou wè medam yo tankou moun ki dwe rete la anndan kay la, okipe pitit, fè travay nan kay. Men, yo menm y ap met rad sou yo soti kite fanm nan nan kay. Mwen menm mwen di jou sa a, tout fanm ta sipoze pran lari avèk. Tout fanm ta sipoze pran lari avèk pannkat nan men yo, ap revandike, di ke yo menm yo se moun tou, gen bagay yo ka fè, yo sipoze kapab, tankou nan, nan. Ale, ou mèt ale. Yo gen plas yo tou nan sosyete a, ok, yo ka okipe pòs enpòtan yo tou, ok. Se yon konba ki la depi lontan e ki kòmanse amelyore, bagay yo kòmanse amelyore, men. Wi, paske jounen jodi a gen fi ki depite, ki senatè, wi, wi, wi. Men ou ka wè, men ou ka wè ke efektif lan, li piti. Wi, li piti. Sa vle di, konba a li toujou la, paske medam yo, yo bezwen kontinye konbat pou ke nou menm nou vini, ok, m pa ka di egal ak gason, men fòk nou vin gen valè nan sosyete a. Ok, nou, kòm etan done jodi a nou sou tèm les femmes de Jacmel en musique, e Medjine se timoun ki fèt Jakmèl, depi kilè egzakteman Medjine kòmanse chante? Bon, mwen kòmanse depi a laj de 12 ans. 12 ans. M ka di 12 ans se lè a moun Jakmèl konn Medjine. Men m kòmanse a 7 ans nan legliz mwen. M sonje ke m te tèlman piti alepòk, yo te oblije pran yon chèz pou yo mete m sou li. Wi, pou yo mete m kanpe pou m ka chante. E m sonje, m te tèlman timid. Nan ki legliz sa pase? Legliz Chrétienne Évangélique de Jacmel. E m te tèlman timid, yo, kounye a, si w wè mwen menm k ap chante, k ap kriye, kòmkwa mwen ranpli Sentespri, men nan mwen menm m konnen m pa t ranpli Sentespri, men se timidite ki koz mwen te kriye nan moman an. Ok. E a 12 ans, ou, èske se nan yon konkou ke Medjine t ale, oubyen èske se nan menm legliz la li te ap chante e ki pèmèt ke moun dekouvri Medjine avèk talan ke l te genyen yo? A 12 ans, mwen gen yon emisyon ki rele Gaieté Enfantine. Mwen te konn patisipe, se nan youn nan radyo nan vil lan la, se radyo God Gives ki, wè, ki pa la ankò. Men se yon radyo ki toujou sou kè m paske se li menm ki fè moun Jakmèl te konn kiyès ki Medjine Alexis. Ok, atravè emisyon sa a, te gen yon konkou yo te konn fè e nan mwa desanm, concours de Noël. Epi kounye a mwen menm mwen te vin patisipe avèk yon mesye ki rele Olbert Loiseau. Premye patisipasyon m nan konkou Nwèl sa a, nou te dezyèm. Epi lòt ane, m vin al pou kò m, m vin al pou kont mwen, epi mwen rive genyen premye pri an. Se apati de moman sa a ke moun Jakmèl, yo menm yo te vini konnen kiyès ki Medjine. Epi apati de la, mwen gen moun ki ofri mwen mizik, pou m sòti mizik, e ki ofri m èd yo. Gen Alexandre Lafalaise, m pa ka pa remèsye l, paske misye li menm li te ban m anpil, bon, li te ankadre m anpil nan moman sa, paske li te wè m te jèn pou m te gen talan sa, epi li peye lekòl mizik pou mwen, li voye m nan kou anglè, paske l di antank atis m sipoze kapab pale anglè e jwe enstriman. Si m kapab jodi an jwe yon pyano, m ka di se gras avèk Alexandre Lafalaise. Ok, apre w fin genyen konkou w la, ou sòti, ann ta di ou sòti premyè, èske Medjine Alexis te mete mizik deyò? E oubyen si l pa t sòti mizik, kisa k lakoz? Èske se pwoblèm de fon? Èske se oubyen moun ki t ap ankadre w la, li pa t petèt pa t konprann? Oubyen pale avèk nou. Mwen te vin jwenn yon mizisyen ki te apresye talan m e ki te vin ban mwen èd li. M te rive sòti yon mizik. Apre sa, li vin ede m sòti yon albòm. Men albòm sa, si w tande l, se vwa timoun, paske. An ki ane nou ye la? Sa n ap pale la? Bon, m ka di a laj de 12 an, kounye a m gen 30 an. Sa vle di anpil ane. Ou gen albòm nan sa toujou? Bon, si m bezwen l, si m bezwen l, m ap jwenn li. Ok. Paske ou dwe toujou genyen achiv ou lakay ou. Achiv mwen pa lakay mwen, li nan men mizisyen sa a m di w lan, ki te apresye m anpil. Misye toujou gen mizik mwen, tout mizik mwen fè, li toujou genyen yo la sou laptop li, sou yon sipò. Wi, ou sòti albòm nan, konbyen mizik ke l te genyen? Ou se yon albòm ke. Li te gen 6 mizik. Li pa t gen anpil mizik, sèlman 6 mizik. Epi, mwen vini sòti yon mizik evanjelik lè m kòmanse ap pran pwa. Sa vle di lè sa a, m vin pa la petite Medjine ankò, paske se konsa yo te konn rele m. Mwen vin ap pran pwa. Epi m vin sòti yon mizik ki se Ak Konfyans, se yon mizik evanjelik ke m te videoklipe. La, si yon moun ta renmen wè l, yo ka monte sou YouTube, tape Medjine Alexis, epi yo make Ak Konfyans, y ap wè mizik sa. E m gen lòt mizik m te vin fè aprè, ki se yon mizik ki pale de Ayiti, ki titre Ayiti, Manman Cheri. M sonje mizik sa. Ayiti, Manman Cheri. Epi m te gen yon mizik ki titre Divòs ke m te fè avèk yon rapè nan vil lan, ki se Prince Extravagant. M panse gen anpil moun ki konn misye. Epi, kounye a la, pou moman sa, m ap travay sou yon mizik ki se Lavi Di. Lavi Di, m kòmanse soti cover a deja. L ap soti 9 mas. 9 mas. 9 mas, si Dye. Ok, mwen, youn nan bagay m ap eseye gade, se kote Medjine Alexis, pandan l pran tan pou li nan, l ap jere karyè l kòm atis, li nan zafè boulanjri, e li gen lòt aktivite petèt ke l ap antreprann ankò. Kote w pran tan pou jere zafè atis ou, karyè atistik ou? Bon, sa a se yon bèl kesyon. Chans pou mwen, m gen yon mari ki konprann mwen. Sa vle di, lè mwen gen pou m jere yon sòti pou m al chante, li konprann sa. Repetisyon, tou sa, li konprann sa. Sa m ta dwe fè, li menm li fè l nan plas mwen. Chans pou mwen, m di w, m gen yon mari ki konprann mwen e ki apresye sa m ap fè a. Sa w ap fè. Li jalou? Bon, ou konnen, tout gason jalou. Misye pa montre m li jalou non, men gen ti jès li ban mwen. M santi misye jalou, men li pa vle montre m ke l jalou. Ok, ok. Ok, nan diferan konsè ke nou wè, paske m gade pandan 2 fwa nan konsè nan Alyans, se nan okazyon, se nan menm okazyon sa yo wi, okazyon 8 mas, yo konn fè li. Ane sa a m wè yo pa, yo petèt pa fè l. E m toujou wè Medjine entèprete, chante mizik. E kilè egzakteman nou kapab jwenn yon Medjine sou sèn a Jakmèl oubyen nan lòt kote? Mwen poko ka di w, paske mwen menm m ap planifye pou yon konsè pèsonèl, men m poko chita sou dat la. M poko ka ba w dat la egzakteman. Sèlman se mizik sa ki an kou la ke mwen pral gen k ap soti 9 mas, se li menm, se de li m ka pale w jiska prezan. Ou anrejistre mizik sa deja? Li anrejistre deja? Li anrejistre deja, li sèlman rete pou l soti 9 mas. Se ki nan studio ou fè l? Ou anrejistre mizik la nan ki studio? Nan studio, studio e. Èske se Son Sound? Èske Audio Institute? Èske Ciné Institute. Audio, Audio Institute. Audio Institute. Ok, se ki mizisyen ki jwe ansanm avèk ou? Bon, se menm mizisyen sa m te di w, li rele James Domo, misye toujou la pou mwen. Se li menm ki fè beat yo. E tèks mizik lan tou se li menm ki ekri l, Lavi Di. Kidonk, misye te ban m èd li, mwen gen Etiyèl, Etiyèl, wè, ki ban m èd tou avèk mizik sa. Ok. Chak atis gen yon moun ke yo te konn ap swiv, ki pèmèt ke yo jere karyè yo, gen yon moun ke yo te renmen, menm o nivo lokal oubyen o nivo nasyonal ou entènasyonal, kiyès ki te enspire Medjine nan sans sa li menm? Mwen menm m ka di ke moun ke m renmen antank atis se Mariah Carey, Whitney Houston. Epi pou atis lokal, m ka di gon moun ke tout moun pa vle wè ki se Rutshelle. Franchman, m retwouve m nan li kòmsi m renmen, m renmen jan l chante, m renmen prezans sur scène li yo. M toujou swiv li epi m genyen Emeline Michel, m renmen gade e m renmen entèprete. Daprè ou menm, kisa k, bon, sa se yon kesyon pèsonèl, ou di ou wè gen anpil moun ki petèt pa twò renmen Rutshelle, daprè ou menm, sa k fè yo pa renmen Rutshelle? Daprè ou menm? W ap mete m nan tripotay? Non, m pa mete w nan tripotay. Daprè ou menm, èske. Yo pa renmen l vu avèk kèk bagay ki pase nan fwaye l, m pa konnen. Ok, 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 dakò. E kòman yon moun kapab, si yo bezwen tande yon mizik ou, si yo bezwen swiv ou sou entènèt, sou diferan rezo sosyo, kòman yo ka fè sa? Mwen gen yon paj Facebook, mwen kreye pou sa menm, e m gen yon paj YouTube. Ki rele, ki non l? Paj Facebook mwen se Medjine Alexis e paj YouTube mwen, se toujou Medjine Alexis. Li fasil, trè fasil pou yon moun jwenn pwodui Medjine Alexis. Ok. 9 mas, w ap mete deyò yon mizik ki rele Lavi Di. E kisa egzakteman tèks la pale? Tèks mizikal la. Bon, se vre m tande Lavi Di, men Lavi Di kòman? Lavi di. Monchè Emerson, si on moun pa ta wè ke lavi a di la, konnen moun sa a, li. Je l bande. Moun sa a pa egziste. Moun sa a pa egziste. Je l bande. Lavi di mwen pale de fason global. De fason global, mwen pa al santre sou yon bagay egzakteman pou mwen di, e byen ke m di w se pa mwen ki ekri tèks la. Tèks lan, li pale de tout peyi. Kòman bagay lan ye nan tout peyi. Ou konprann? Si w ale Etazini, w ap wè kòman sa di. Tankou gen moun ki konnen, gen moun ki Etazini, ki ap travay kòmsi se, yo gon kote yo foure men yo pou pran lajan, ki pa vrè ditou. Sa vle di, si w ta rive Etazini, ou pral antre nan reyalite a, ou pral wè ke vrèman ke moun sa yo pa gon kote y ap foure men yo, se travay di li ye. Se travay di. Si w ale an Siri, si w ale, bon, tout kote, nan tout peyi a, nan lemond antye, w ap wè kòman sa di. M pa santre egzakteman sou yon bagay, men mwen pale an jeneral. Ok. E èske mari w akonpanye w nan sa w ap fè la, kòm a karyè atistik ou, lè w pral jwe, lè w gen pou al sou sèn, èske li akonpanye w, li ba w akonpayman, èske li ede w jere estrès lè w pral moute sou sèn? Pataje ansanm avèk nou paske mari w pral tande, gade emisyon sa. Bon, tankou m te di w talè a, misye konprann mwen, li avèk mwen nan sa m ap fè a. E sof ke li pa fin twò renmen pati sosyal la. Li pa fin twò renmen l, men kanmenm li push mwen, li push mwen, lè m pral jwe, li. Li wè w renmen sa w renmen. Wi, li avèk mwen, li mennen m, epi li konn, li pran telefòn, li fè videyo, fè foto. Gen de lè w konn sa l fè? M fin chante, li vin pran m sou sèn nan menm. Pou l desann avè w. Pou l desann avè m. Sa vle di li vrèman, vrèman renmen sa m ap fè a. Si gon moun ki t ap gade, ki t ap gade, ki ta gon lide, li tou moutre moun nan gen mèt. Wi, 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 wi. Misye renmen fè sa anpil. M konn on ti jan timid lè l fè li, men m kontan tou paske ou pa jwenn sa, ou pa jwenn sa fasil. Ok, ok. Apa de mari w ki akonpanye w, kòman sa ye, manman w, papa w, èske yo pa akonpanye w? Paske depi tou piti, yo te konn ap gade w k ap chante, menm tande w ki t ap chante mizik evanjelik. Èske yo toujou akonpanye w nan karyè atistik ou? Bon, ou mande si yo toujou akonpanye m oubyen si yo akonpanye m? Si yo akonpanye w oubyen si yo toujou akonpanye w. Youn ladan yo, gade pou wè. E m sonje, m sonje. M gen dwa pa t konnen, manman w te gen dwa mouri. Oubyen papa w te gen dwa mouri. E sa k fè m di w sa. Tout moun yo la, tout moun yo la. M sonje lè m te piti, papa m pa t konn vle m soti. Men manman m li menm li konn, li konn kòmsi lè m gen pwogram yo, li pa kite papa m konn sa. Li pa kite papa m konn sa, epi li abiye m oubyen l achte bagay pou mwen pou m ale chante. Li soti avè m an kachèt pou m ale fè sa. Si mwen E non Medjine Alexis ap site nan bouch moun jodi an, m ka di se gras avèk manman m. Se aprè, lè papa m wè rezilta, non m ap site nan radyo, e Medjine se pitit li, se lè a li menm li vin deside ankadre mwen nan avèk talan mwen. Ok, ok. Bon, Medjine, jodi a se yon plezi pou nou te genyen w, pou nou te fè yon ti pale sou lavi w. Men kite mwen di w, 2020 sa, èske apa aprè mizik la, Medjine genyen lide mete yon albòm deyò, ki pral fè yon dezyèm albòm, paske li sòti youn lè l te gen 12 ans. Èske aprè mizik sa ou pral travay ansanm avèk pwodiktè w pou w mete yon albòm deyò oubyen w ap pran du tan pou w fè yon étude de marché dabò pou w gade apa de mizik sa ki kote egzakteman mizik sa ka mennen w ale pou w fè albòm nan? Se yon pwojè ke m genyen. M gen pwojè soti yon albòm men ou konnen. manke mwayen. Èske Medjine Alexis se yon kwayant? Wi. Mwen fèt legliz. Mwen fèt legliz. Premye jou mwen, mwen legliz. Sa vle di depi m fèt mwen legliz jiska prezan m legliz. Sa vle di ou toujou chante sou chè, toujou moute w al chante? Wi, m toujou chante legliz. Ou konn chante mizik pa w yo sou legliz? Wi. Ok, ok. Bon, kòm atis jounen jodi a, e si ou genyen yon mesaj a dè jèn ki vle entegre sektè sa, ki vle vini, ki gen talan, ki vle vini chantè oubyen ki vle vini chantèz, si ou gen yon mesaj pou moun sa yo, se kisa l t ap ye? Kòman pou yo lanse yo, pou yo vini nan kòm chantè? Bon, lanse ou avèk, ann di, talan, ok, ou konn chante, depi w santi ke ou kab chante, se fè l. Nenpòt sa w santi w ka fè a, se fè l. Paske pa gen moun vrèman ki pral push ou si ou menm ou pa fè premye pa a. Fòk moun nan omwen li wè ke ou menm ou gen devouman, ou vle travay, li menm pou li kab ba w sipò. Men konsèy mwen avèk tout jèn k ap tande m oubyen k ap gade m, fonse. Ou renmen chante, fonse. E bagay lan se travay chak jou li ye. Se pa leve jodi an ou leve w chante san ke ou pa prepare. Mwen menm m s on moun, m ap fè manje m ap chante. Tout sa m ap fè nan kay la, m ap chante. Mwen menm di konsa, mwen ta renmen. Ou pa wè m ap ri? Gen de moun ki petèt ap gade nou oubyen k ap tande n la, ou di tout sa w ap fè w ap chante. Tout sa m ap fè. Oh! Non, ou konnen bagay sa yo chante yon lòt fason. Efektivman, mwen mwen di, mwen ta renmen kay ke m gen pou m genyen an, fòk li ta fèt yon kote pou m pa nwi moun, paske mwen menm m renmen chante. Yo sanble rele w Wosinyòl. Wosinyòl, paske mwen ouvri bouch mwen trè fò, trè laj pou mwen chante lakay mwen. A nenpòt kèl è? M pa kache de di w sa. Gen de lè m konn santi mwen nwi vwazinaj mwen, men m pa ka anpeche m fè l. Dèfwa, lè m santi m chante twò fò, m fè yon ti bese vwa m. Gen yon moun ki menm di m, Medjine, fò w jere bagay sa. Paske ou imajine w, si yon moun ap vin lakay ou, ou pa ta renmen konnen ke moun nan konnen w la. Epi pandan w ap chante, w ap chante, moun nan ap parèt. Yo pa ka di w pa la. Wè, tèlman m renmen sa m ap fè a, m renmen chante. Bon, antouka, Medjine, se yon plezi pou nou te jodi a sou panèl la ansanm avèk nou, pou nou te fè yon ti pale sou les femmes de Jacmel en musique, e ou se youn nan talan ke nou wè souvan sou sèn e pafwa mizik ou sòti, gen plizyè mizik ki ap woule nan radyo. E yon mo espesyal avèk tout fanatik ou ki ap tann mizik le 9 la, e yon mo espesyal avèk mari ou, a paran ou yo ki toujou ap soutni ou, se kisa l ap ye? M ap di mèsi. Mèsi avèk tout moun ki te toujou konn sipòte mwen e jiskaprezan k ap sipòte m, e tout moun ki te gen nan tèt yo tou pou sipòte mwen, m ap di w pa ezite fè sa. Medjine li la, l ap tann sipò w. Mwen ap remèsye mari m tou, paske li menm li toujou ban mwen èd. Mwen sòti videyo, li la. Tout sa m ap fè, li la. Tout sa w ap fè, l ba w love la. Li, wi, li ban m, non sèlman l ban m love la, men ekonomikman li sipòte m. Li ba w love la ekonomikman. A wi, li ban m love la ekonomikman. Mèsi a manman m ki ka fè jodi a mwen se Medjine sa, Medjine Alexis, ke tout moun konnen. Epi avèk papa m tou ki te vin sipòte m pa rapò avèk manman m, li te wè ki ap push mwen e li wè ke m te gen devouman pou m fè sa. M ap di l mèsi. Mèsi avèk Alexandre Lafalaise ki te ban m sipò e ki toujou ap sipòte m. James Domo ki se beatmaker mwen, misye se mizisyen pa m, misye toujou avèk mwen. Depi a laj de 12 ans, misye avèk mwen. Men jiskaprezan, misye avèk mwen. Monchè, m ap di w mèsi. E mèsi osi byen avèk Emerson Vilbrun ki ban mwen a tou sa jodi an la pou ke le monde entier ap gade kiyès ki Medjine Alexis an la. Mèsi anpil Medjine. Se yon plezi pou nou te genyen w. Mèsi. Dakò. Nou te gen ansanm avèk nou Medjine Alexis ki se yon atis, atis. Se yon plezi pou nou te genyen li sou plato a jodi a ansanm avèk nou. Enben, jodi a nou t ap trete dosye e tèm ki se Les femmes de Jacmel en musique e nou pa t vle pase sou silans jounen oubyen an prelid a jounen entènasyonal dwa fanm e nou te deside fè kalite entèvyou sa yo pou nou konnen egzakteman kòman medam yo nan Jakmèl ap evolye nan sektè mizikal la. Non pa m se Emerson Vilbrun, n ap remèsye Woodjé ki toujou la ansanm avèk nou, ki kenbe kamera pou nou. Enben, n ap di tout moun mèsi e a la pwochèn.